Sa ta vit kisa, konpè? Gason. Sa ta vit, poukisa premye a pa trete menm? Poukisa dezyèm nan pa trete? Poukisa twazyèm nan pa trete? Mwen, e sa l di m, e se sa l di m lan. Li di m konsa, wi, e mwen l ap bay ti rès la. Ti pile do, ti pile bagay. Yeah, that's so nice, man. Good, that's good. Sista, kòman w ye la? Ah, ou konnen cheri. Mwen gen dòmi, papa pa kite kay la. Papa netwaye kay la. Se pa sa, Jera, nan t ap sot kote w soti, yo te foure bouch yo nan ankò. Frè m gen règ vre. Mwen antre anndan w fè yon etènite. Non. Doktè la, doktè ti fi ki fè konsa. Pase. Pa gen pwoblèm, sa jere w. Eksplike sa, depi lè w vini m pa konprann. Ou konnen, m pa renmen poze kesyon, men la sa twòp, e lakay mwen w vini. Ou vini figi w on jan ale, je w wouj, chak maten m pè poze w kesyon, men jodi a m pa ka kite sa pase konsa non. Sa w gen? Tama k ap bay pwoblèm, Tama. Mezanmi Tama tout toujou nan yon pwoblèm. Men Tama banm pwoblèm menm. Tama, m tande Tama fè yon bagay, m pa ka eksplike w sa vre. Rete! M pa ka eksplike w sa l fè a non, franchman. Non, ou pa bezwen wont men, oh oh, nou pa gen sekrè youn pou lòt. Ou pa bezwen wont sè w. E nan vant manman w sèlman m pa soti, m grandi avè nou, m dòmi avè nou, ou pa ka fè m sekrè non sè m, si m ka ede w, m ap ede w. Sa Tama genyen? Pale Faby, sa Tama genyen? Pa fè kè m sote non. Sa Tama genyen? Tama tiye moun. Tama di m pandan l ap bay yon demwazèl yon dlo, li te met bagay ladann, li t ap eseye a. Anpil pawòl lanvè menm, m pa ka konprann. Bagay sa tèlman ban m pwoblèm. Tama touye moun? Bon, li di m e pa eksprè l fè, men sa yon gwo zak. Ah non. Bagay sa tèlman ban m pwoblèm menm. Non. Avan yè tèt mwen ap fè m mal, m gen pwoblèm avèk bagay sa. Tama te nan kont a moun nan? M pa konnen, m pa konnen, m pa konnen anyen. Men fò Tama eksplike w bagay la byen wi. Bagay ka lanmò se ka ki grav wi. Fò Tama di w bagay la byen. Non, gen pwoblèm. Ban m bò ti diven pitit mwen sot wè men ka grav vre. Ban m bò ti diven. Oh! Lanmò? Lanmò met pye? Non, depi lanmò met pye gen pwoblèm. Ou gen rezon pou konsa Faby. E lè m vini pou Tama pa renmen m paske m pa ka wè l nan zye m menm pou tout sa l fè yo. Men zen. Eh eh! Apa moun antrave sou ti tè sa a? Lanmò? Menm si Tama ta gen pwoblèm a moun nan, li pa, padon wi sèm paske se sè w. Padon. Men menm si l gen pwoblèm a moun nan, pran lavi yon moun sa pa ladann. Tama genlè fòl. Si l fòl, si l fòl, si l fòl sèm nou ap oblije fèmen l. Kòm m pa konnen kisa Si l fòl nou ap oblije fèmen l paske pwoblèm pa w sa se pwoblèm pa m paske nou abitye nou alèz. Si la kounye a lanmò mete pye, depi lanmò met pye, lapolis pa avè l tou non. La degaje l paske m pa ka fè anyen pou li. Ah, ou pa ka di la degaje l, se sa cheri. La degaje l, li pap janm wè m ankò non. Non se sa. Pa di l pap janm wè w ankò, li gen bezwen. L ap gen bezwen. Bon, e sa k fè m vin fè ti tan m ka ale, li pap wè m ankò. M pa kapab. Rete. Bon, ou konn fè m sezi. Rete. Li fè m antre, epi anpil zak nan. Hey, gad jan Barbara bèl. Banm pran yon ti kal. Gad Barbara, gad kanpe l. Gade li, gade. Woy. Epa l ap souri. Sa w gen la? Ou renmen souri konsa ou menm tifi sa? Wi. Pa sa vibre non. Alo? Wi? Tama, wi, se Tama. Kisa? Nisha mouri? Sa l te genyen? Oh madanm oh m twouve w byen pèmèt ou kòman mwen menm m konplis kòman m konplis la oh oh m konn m konn m konn mache avèk pitit ou a m konplis la m konn mache ansanm avè l bon mezanmi men Bondye ap tande mwen menm wi konplis nan bagay nan bagay Nisha kisa yo met dèyè m kiyès ki dèyè m nan. Oh oh mwen menm m pap pèw non mwen menm, mwen menm ki m konplis nan bagay Nisha, m diw Bondye tandem madanm oh oh. Oh oh a e presyon wap banm la ebyen m ale mwen menm m ale presyon kèt eey mezanmi men ni wi men ni sèm nan te konn palem mezanmi Barbara kounya ni mezanmi. Eyy kote m ta ale la jezi m pa gen okenn zanmi men gwo sèvant mwen ki moun ki pral pran m lakay li kounya m pral oblije mache dòmi anba pon nan lari si lapolis vin la yo met men sou mwen eyy gade pwoblèm al mete tèt mwen m te byen pwòp gade sa m al fè tèt mwen jezi kwè e mwen Bondye ou genlè bliye m pa konprann bon m di m pap ka rete m sa. Men m kwè li menm a Tama te sou menm teritwa. Kòmsi pa t gen kontwòl ti sè a li menm. Li toujou ap pale l, yo toujou ap pale l, yo toujou nan diskisyon, yo toujou nan diskisyon. Faby, m te toujou di w sa, m te toujou di w, m te toujou di w nan 3 pitit manman w genyen yo se yo ki sanse wi. Mwen fin pale ansanm avè l kounya la, l di w ok, li p ap fè sa, li tounen pi rèd. Man, mwen menm antre bouch mwen nan bagay sè. Se zanmi m ou ye, talè a se de divizyon m bezwen mete, se sak fè m di w reflechi bagay yo, pa di w ap mawon li paske se ti sè li ye, li gen bezwen w, se lanmò wi, pa lanmò pa jwèt non ha. M pap ka rete pou zak sa yo, m pap ka rete, lè polis vini, yo pral oblije pran m tou, m pa ladann, m pa ka rete. Ala de kaka. Bagay yo pa ti pè. Salut. Bagay yo konplike wi sèm. Ou gen nanm ou wi. M pa ka di Tama gen nan men l, Tama gen nan men l tou wi. Men li pa rann li kont ke l mete ni ou, ni manman w, ni lòt fi a nan pwoblèm. Li pa rann li kont de sa non. Men ni wi ou pale timoun nan maten midi e swa men kounya ou pa konn nan ki pololop li te ye avèk lòt la zi lanmò mete. Sof ke jan l eksplike m nan, m pa ka rete. Jodi a jedi. Jodi a jedi wi sèm. Sa m si yo pa renmen nan mwen paske m pap ka rete, m pap kapab fè. Peu importe sa w genyen bezwen ou mèt rele m mwen la si ti transfè a si m ka fè l map fè li paske ou mèt prepare w gen depans. Pral gen depans. Depi lanmò mete pa ka pa gen depans. Fò w jwenn yon bon avoka. Fò w jwenn yon bon avoka pou sè w la. Yo pap janm tande m ankò. Paske sa pral. M pap janm tounen. Imajine toi bien pou m vini epi e sa e zak malonèt sa yo komèt. Hey! On sèl jan Tama te ka sove po li se si e sèlman si pa gen moun ki te demon lè t ap bay tifi a bagay la. M pa konnen, m pa konnen. Sa wè, ou pa konnen fòk ou ale, fòk ou pale ansanm a Tama, fòk li mete w alèz. Kounye a, lè l fin di w konsa, men kijan sa te pase, èske l te gen moun ki t avè l oubyen si pa t gen moun ki t avè l, la kounye a, bon men men la ankò ou pa ka sitirè. Ok, oubyen di wi, ale, m prale. Wi, ale pou tande. M prale, m pral travay, m pral lakay mwen. Ale pou tande li tande sè m, on sèl bouch pale pa bouch non. Jedi si Dye vle, vle pa vle. Non, samdi, samdi je va, m pa Bon, se, ou gen sezisman nan kò vre, ou fin ative a an ti moman. M depale tèlman m santi m pa bon vre. M sou de li non. Konbyen, konbyen mesye ka. M ap pran ti rès la. Wap pran, wap pran ti rès la. M ap pran ti rès la. Dezyèmman ankò, se yon timoun li ye konpè. Men si l pase 7 a 8, e mwen l chwazi bay ti rès la, m ap pran ti ma. Twazyèmman ankò, nan gwòs ou di m li ye la, Fyèl ou ap pete anba l. Fyèl ou ap pete anba l. Non, n ap lite. N ap lite. N ap lite wi. N ap lite. Ki lè maryaj la menm? Monchè, maryaj la, e aprè lè m fin pale avè w pou n. Ki moun k ap parenn maryaj la? Ki moun k ap marenn maryaj la? Se pou sa m vin kote w la, e ou k ap parenn li. Ban m lanmen non. Paske menm bagay sa yo fò m konnen yo tou. E ou ka parenn, e pou sa ou wè m ap mache chèche w. E marenn nan menm, mwen menm tou. Non, e pa gason k konn marenn. Eskize m. Ah, eskize m, m t ap mande w èske ou pèdi. E tèlman m renmen w anpil konsa. Tèlman m renmen w anpil. Sa w di konpè w ap parenn? M ta renmen w rele m fiyèl vre wi. M ap parenn. M ap parenn. Men ou poko gen kilè maryaj la non. Monchè maryaj la, e nan jiyè l ap fèt. Nan jiyè l ap fèt. Jiyè k sot pase a. Nan jiyè k ap vini an. E si yo konnen m kòmanse antre nan laj epi si w wè langaj mwen konsa e pa fòt mwen non. Talè, te gen youn ki sot pase? Yo di m te gen jiyè k te pase, m pa konn si se vre. Lè m rive fò m al gade. Timoun k al lekòl yo ki te di sa. Fò m al gade kalandriye a wi. Pi gade. M pa vle l pase. Epi pou m di m ap marye nan jiyè. E sa fè m mande w si se jiyè k pase a wi. Lè m rive m al gade. N ap gade nan almanak yo. Bonswa. Silvouplè. M pa jwenn. Silvouplè, ou ka fè m yon ti enfòmasyon? Bagay la difisil wi. Poukisa? Paske, premyèman, ou se yon timoun, dezyèmman, se ap pa mande, e twazyèmman tou, ou gwòs. Kòman m gwòs la? Oh, monchè, gad gwòsè vant ou. Pou w al met lakay mwen la kounya. Nan pwoblèm m pral met tèt mwen la. E pa gwòs m gwòs non cheri. M ansent. Ebyen, gwòs la ansent mwen bezwen ba ou. Ban m di w yon bagay, w a di paran w epi pou m ansent lan, epi pou m fè semèn nan epi m ale. Oh, monchè, m di paran m se pou mwen ansent. Kounya la, ou pral fè paran m touye m mete m deyò la. Kòman yo touye w la? Y ap mete w deyò pou yon semèn, aprè sa m ale. M te ka met chache yon kote m mete w cheri. Si w pa t ansent, m t ap ka mete w. Al pran m nan kay la kounya, se yon gwo pwoblèm ou pral gen pou kounya w ansent la kounya la kounya. Sa m pral fè la kounya? Mwen se sa m ap pase. Ou pa gen kèk zanmi oubyen kèk vwazinaj ou ta. Non, ou pral gen kè ou kite m ap moute tout moun sa. Nan kisa m met tèt mwen kounya? M pa wè nan kisa m met tèt mwen. Kounya m ap moute yon mòn, yon timoun nan vant mwen, m grangou, m kounya m mande w yon sèvis ou pa ka rann mwen. Se pa fòt mwen cheri. Se paske m ap viv apa m. Pou m al avè w lakay la kounya, nan pa mande m. W ap di e mennaj ou? M di mennaj mwen e m pa di, m pa t konnen si m te ki fè m gwòs. Non, lè ou pa wè mwen pa t prèt ap fè m gwòs la la kounya kounya. Sa ou konnen m pral di la. M ap ba w fè pasaj pou mwen wi. Non cheri, m p ap kapab. Pasaj tou? Ok. M ale wi. Dakò. Ou gen kè ou kite m ale wi. Dakò, m ap fè w kado. Mèsi. Wi, wi, maestro. Kòman aktivite w ye, papa? Enben frè m, konnen nou poze men, nou poze la. Poze men, so, m pa konnen men, peyi a pa gen kouran, pa gen anyen, pa gen kouran nan peyi a, men ou menm ou toujou gen kouran. Èske w sonje lepè a? Ki lepè a pa lepè a kòmsi nèg ki toujou nan zòn nan. Lepè, m wè zòn nan plen lepè, m pa konn de kiyès w ap pale. Pè Dede. Ah, ti lepè ki toujou a ti chapo pay la. Vwala. Ok. Se bon granmoun, bon nèg misye ye. Ok. Bon nèg nan kanton an. Ok. Monchè, daprè sa m aprann la, misye genlè bon pran nan cho a. Misye genlè bon pran nan cho a. Paske avanyè pandan m nan lari anba, m t al fè yon ti flann, ou wè sa m di w la, epi m kontre avèk de medam. Y ap mande m èske m pa konnen yon lepè, tèl sesi, tèl sela. Bon, kòm pou plis pridans, m fè l avèk anpil, anpil rezèv, sa m di w la, m eseye al montre yo. Paske lè w konnen lè w wè fi, bagay sa yo oblije gon jan pou ye. Paske si yon gason parèt devan w, li mande w enfòmasyon, ou p ap kouri. Men de bèl fanm parèt menm, m jis al wè kòman m te ka montre yo. Frè m. Lepè a, lepè a gen pwoblèm. Men sa m konnen m ap fè yon fason pou m retire misye nan pwoblèm nan. Ou wè sa m di w la? Men ki pwoblèm? Ki pwoblèm sa k pase? Monchè, èske w sonje Tama? Yon ti dam ki nan zòn nan. Wi, yon ti dam nwa. Yon ti dam nwa. Yon ti jan fòm, bagay sa. Wi, m toujou wè ti pitit sa yo. Gen Nisha tou. Ok, timoun sa yo toujou pou kont yo. M pa di pou kont yo, yo toujou ansanm. E de timoun ki toujou ansanm. Ou sonje Men paran yo pa tèlman gen mwayen. Ou sonje gon lè n te ansanm, lè m t ap di w ke nou t ap rele yo, t ap di yo nou gen madanm, se si yo pa nan afè avè nou. Yeah. Yo ap fè stil bagay sa yo. Bon, se t on bon bagay tou paske moun nan depi w gen madanm li gen dwa pa deside. Men sa w konn, kisa w konn y ap regle? Sa li pè medam sa pou mwen. Bon aktyèlman la, aktyèlman la, yo gen anpil pwoblèm la. Men m tande yon istwa konsa vrèman, m pa tèlman aksantye m sou istwa a, men m tande yon bagay kòmsi bagay lepè a ap manje, yon pakèt bagay m tande moun yo t ap pale, pwoblèm t ap pase men. Monchè, medam yo genlè fin fè tout karyè yo, e sa m rele. Kounye a la, yo pa wè kisa yo fè paske ti jèn genlè pa bezwen yo kòb. Kounye a se nan lepè yo lage kò yo. Enben, byen konte, mal kalkile. Byen konte, mal kalkile. Mal kalkile. Enben, yo pran nan cho. Men, finalman, sa k pase? Men m tande yon rèl sou katye avanyè. Monchè! M tande yon rèl. Pandan m lakay mwen konsa, menn avèk madanm mwen, m tande yon rèl, moun ap rele anmwe. Si nan rèl ou tande a, sa e youn ladan yo. Men lajan lepè ap manje bagay sa yo, yo mouri. Vye dyab lepè a manje yo. Men vye granmoun sa pa malfektè. Pou m bwè dlo, wa gen kòb? Ban m sèl 20 kalouk m te gen la wi. Mèsi. Mèsi. Genlè m ap desann. M ap tounen. Bon e si lapolis dèyè m kounya sa m pral fè Jezi? Hey men m fou nan Pòtoprens. Men m fou. M touye pitit moun yo. Men kounya gad jis kote m ateri la Jezi. Sa m pral fè la? E m swaf dlo, kounya gade m m lage 5 goud nan ka menm. 5 goud e m konn gen plis pase sa. Bon Bondye mwen sove. Oh! Ban m desann. Bon mezanmi e pa m fou nan Pòtoprens. M fin ale pou m moute men m ap desann. Oh oh! Sa k ap pase m konsa? Fò m al chache yon kote m dòmi aswè a. Mezanmi, sa m pral fè la Jezi? Genlè. Mesye, ou konnen sa m fè baba a pa bon. M pa t sipoze touye l non mezanmi. Se kounya m wè sa m fè a pa bon, m regrèt m te fè l sa. Men kounya m pa ka jwenn kote pou m mete kò m tèlman m gen pwoblèm. Nan sa m, ban m tounen ba w. M regrèt m te fè sa wi, kounya gade, gade, gade kwa m ap pote. Gade kwa. Oh, Jezi. Gade kwa mwen. Te frape, te frape. Te frape wi. Nan ti dlo de swaf de dèyè m.